Lè yon moun di w aksepte Kris, se pou dyab mete w nan sitiyasyon pou pa gen anyen w fè k fè Bondye plezi. E pou sa pa fèt, fòk ou abiye. Di fòk mwen abiye. M tande di fòk mwen abiye. Fòk mwen abiye de fason pèmanan. Pòl di konsa, afin de pouvoir, kisa, hein, tenir ferme contre les ruses du diable. Riz vle di yon pousuit, yon pousuit de par des voies détournées. Riz dyab vle di ke dyab la, ou pa konn wè chyen. Gen chyen ki nan lakou ki move. Lè w ap antre, li pa wè w. Chyen ap dòmi, w ap antre. E riz la wi. Li wè w antre, li ha! Li pran w. Riz. Poutan, gen chyen ki konn w ap rantre, k al kache. Ou yon lòt riz. So, poursuite par des voies détournées. Dyab la gen tout mwayen l ka atake w. Lè w ap veye dyab adwat, li ka agoch. Lè w ap veye dyab nan lavi yon moun, li gentan nan kè ou menm. Gen chyen ki gen dwa al kache. Epi gen chyen menm ki deraye nèt, li kanpe nan baryè a, depi l tande gon lonbraj, epi l pran chape. Donk, riz dyab la, se yon bagay ekstraòdinè. Si w pa abiye, w pap ka li de pouvoir tenir ferme. Lè dyab la fè tenten l, demagoji l, pou w ka kanpe djanm, kanpe fèm, paske dyab la gen odas, dyab la gen foub, dyab la rize, li gen twonpri, li met dam, e plan dyab la pral egzekite atravè sistèm monn sa a jodi a. Tout plan dyab la egzekite atravè sistèm monn lan. Donk, pou m pa pran nan riz dyab, fò m abiye. Fò m abiye. Maten, èske w abiye? Konbyen sòlda k abiye la? Tande byen, lè Pòl di yo revêtez-vous de façon permanente, e Pòl pral ban m twa zam, legliz, twa zam anvan, les trois premiers zam. Li pral di m sa, pa egzanp, ou gen senti, ou gen kiras, ou gen bòt la. Se twa zam ki pa janm soti sou sòlda. Ke Bondye beni w. Kiras la pa janm soti. Ay, ay, ay. Nou pral wè sa, senti a pa janm soti. Bòt la pa janm soti. Ok, depi w nan batay, vètman de konba a pa dwe soti sou ou. Ke Bondye beni w. Ok. Jodi a, gen yon bann moun nan lejète ou retire rad la. Legliz, tande byen. Depi rad la sot sou ou, ou vilnerab. Amen. Depi w pa gen kuiras la, w ap pran bal nan kè. Alelouya. Depi w pa gen bòt la, pikan ka pike w. Depi w pa gen senti verite a, dyab ka manje w. Legliz, li enpòtan, endispansab. Jodi a pou nou konprann nan lit nou ye a, se yon lit espirityèl, se yon lit reyèl, fòk nou veye. Veye. Amen. Comme les soldats de Gédéon. Alelouya. De 22 000 ki pase a 300. E 300 yo kalifye paske yo vijilan. Ke Bondye beni w. Moun pa ka nan Bondye ou pa vijilan. Ke Bondye beni w. Moun pa ka nan Bondye pou lazy, pou parese. Legliz, ou wè vijilans Bondye, li pral mande gen zanmi ou pa dwe fè. Ah, m pa gen moun avèk mwen la. Ou wè nan vijilans Bondye, gen zanmi ou pa dwe fè. Gen moun ki pa dwe zanmi w. Gen moun ki pa ka kòlèg ou. Gen moun ki pa ka tokay ou. Gen moun ki pa ka konpè kòmè. Gen moun ki pa ka mennaj, madanm, mari. Gen moun ki pa ka, gen moun lè w wè se bonjou sèlman. Paske li gon kansè nan li. Les mauvaises compagnies. Nou pa vijilan. Nou di nenpòt pawòl a bouch nou. Nou monte nenpòt kote. A pa gen moun k ap twazyèm la. Bon. Èske nou santi se levanjil k ap preche maten an la? Abiye konstamman. Tande legliz. Ou wè lè w abiye konstamman, tande. Menm lè w ap dòmi ou vyolan. Oh. Amen. Ou wè lè w abiye konstamman, kèlkeswa kote dyab la pase, zam nan nan men w. Li pase nan pitit ou djanm. Li pase nan fanmi w, ou djanm. Paske ou wè lè w abiye, gen de fwa gen moman dekourajman ka vini wi, men prezans Bondye la. Lè w abiye, ou veye lang ou. Ou veye kò w, ou veye sa w ap di, ou veye kote w ap rantre, ou veye fason de viv ou. Se gen moun maten an ki dwe chanje fason de viv. Ou dwe chanje konduit kotidyèn nan. Ou dwe chanje sistèm telefòn sa pou w ap pede rele fè tripotaj, pale sè w mal, pale frè w mal. Ou dwe chanje mòd de vi sa. E paske w pa abiye, ou depoze zam nan. Ou depoze zam nan. Legliz pa ka mache konsa. Ke w vle dakò ou pa. I'm sorry pou gen moun ki la k pa manm, pou vin maten pou se sa w ap tande. Men isi a nou vle moun sove. Yo pa fòse moun sove, men nou ankouraje moun sove. Nou di w men sa k pa bon, men sa k bon. Piske se granmoun ou ye, ou chwazi fè sa w vle. Men a chak desizyon ou pran gon salè. Mwen menm nan vi m, Si m pa t vijilan, ènmi an ta manje m deja. Bon, m te gen yon sikonstans travèse difisil, m ak yon sèvant nan lafwa lontan sa, Ayiti. Li di m pa, li di, frè Malo, ou gen de chwa, oubyen w chite, oubyen w konvèti tout bon. Li di, paske nan sa m wè w ye la, frè Malory, se oubyen w chite. Chite epi sot deyò a regle afè w. Men nan sa w ye la tou, si w pa vle chite, men fò w pran Bondye tout bon. Paske li di m wè se jwe w ap jwe. Tande? Ou sèvant wi. Fò gen moun brav wi. Lè l di m ap jwe a, y ap wè l. M ap preche wi. M chèf worship nan yon legliz wi. Chèf worship tou fè al kote w soti sèvant ou ye. Ah, ti sèvant ou ye. Pou chèf worship, lidè worship, al kote w gon traka, pou di l oubyen l chite oubyen l pran Bondye o serye. Kisa k di w m pa pran Bondye o serye? Li di m wè se jwe w ap jwe sou chè a. Amen. Lè l di m sa, m vire. Tande, legliz, legliz, legliz ou wè lè w vle sove, gen de egzòtasyon pa pran l pèsonèl. Trè souvan gen de bagay dyab fè nou pran kèk bagay pèsonèl, se avè m y ap pale. Epi, paske bagay la, yo menm sou bò gen mèt bagay la la. Bondye vle sove yon moun. Epi m wè l pa pèsonèl. Li men li di m pran Bondye tout bon. E lè kounye a lè m chita, m ap reflechi. M di men se vre wi sa l di a. M di men, lè m ap, lè, premye bagay, m di lè m ap tcheke anviwònman zanmi m, gon bann ki pa konvèti. Blag m ap bay avèk yo pa bon. Alò, ou wè kote egzòtasyon fè m pran konsyans, rantre nan mwen. Gen defwa n ap travay Bondye, nou pran pòz vedèt, epi nou fè l mal. Mal. M di gen bagay m ap di avèk bouch mwen, li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Pran konsyans. M di gen kote m ale kòm lidè, toutan m sou chè, moun pa konnen, li pa bon. Se vre. M bay manti. Pi m ap gad tout sa m fè ki pa bon. Legliz, se sa m atann.